Bonjour, bonsoir ankò tout zanmi m yo, tout fanmi m yo, tout sè m frè m yo k ap sipòte m e ki toujou la ansanm avèk mwen lè m lage yon videyo, ki toujou share, ki toujou pataje li, epi ki toujou ap ban m love. M renmen nou anpil, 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 anpil. Malgre m wè nou pa renmen kòmante, men mwen menm, mwen menm, m ta renmen nou kòmante, paske kòmantè nou ap ede m. Chak jou m di nou sa nan tout videyo m yo. M toujou di nou kòmante. Non pa m se Nathalie Saint Preux e ke m pa chanje non mòd moun yo, m pa gen non atis. Non atis mwen se toujou Nathalie Saint Preux. M pa bay non, m pa bay tèt mwen non atis. M toujou rele Nathalie, m toujou rete Nathalie. Sa vle di m toujou rete Nathalie. Jan m di nou an, mwen sou Facebook, mwen sou Instagram, mwen sou, m deja sou YouTube deja. E swiv mwen, pataje videyo m yo, e ke nou kite kòmantè nou, sa nou pa renmen, di m sa nou pa renmen, ou konprann? Chak fwa nou, si m, chak videyo m fè, si nou di m sa nou pa renmen, konnen m ap fè plis pwogrè, m ap avanse plis, epi m ap konn kòman pou sa, tout sa m fè ki pa nòmal yo, epi m ap jwenn. M ap vin gen an plis, oh, lespri m ap vin plis ouvè, ou konprann? M toujou di nou sa, timoun, m pa ka pa griye yo. Non, m pa ka pa ri yo. Bon, se pa mwen k fè yo gwo. M pa ka pa griye dan yo. Sa m di nou an. Wè nan vi a, m toujou di sa, oh, avèk tout zanmi m yo. E souvan ou konn wè w bay yon moun tout ou menm, ou konn ap kòmsi w ap viv a moun nan, w ap viv kay moun nan, ou konprann? W ap viv avèk moun nan, kòmsi ou bay moun nan tout ou menm, ou fè tout, kòmsi ou fè tout sakrifis ou konnen pou te ka viv avèk moun nan, ou konprann? Jis e. Malgre sa, ou toujou jwenn ou pa bon, ou toujou jwenn ou sesi ou sela, bon, moun ap toujou jwenn defo de ou menm pou yo di ou pa moun, ou pa sesi, ou pa sela, bon, ou pap janm se. Ban m di w yon bagay, ou wè m ap m toujou di sa, menm si w wè yon moun, w ap viv avè l ak tout ou menm, li menm l ap viv avè w avèk ipokrizi, ou menm toujou viv avè l avèk tout ou menm. Pa janm viv an ipokrizi. Menm lè moun nan ap viv an ipokrizi avè w, ou menm moutre l ou pa menm moun avè l. Ou tande? Moutre l ou pa menm moun avè l. Pa viv an ipokrizi avè l. Si w pral fè menm jan avè l, w ap rann li resipwòk. Kounye a w vin sanble menm moun avè l, vin parèt menm ipokrit avè l. Lè yon moun ap viv ipokrit avè w, an ipokrizi avè w, ou menm moutre l ke ou pa menm moun avè l. Toujou viv avè l ak tout kè w, toujou moutre ke ou gen yon Bondye, toujou, se dèfwa kòmsi ou konn konnen yon bagay yon moun di de ou menm, ou santi bagay la fè w mal, bagay kè, piske m pa gen menm fwa avèk moun sa, m jis padone l. M padone l. M p ap kenbe l sou kè m. Men li menm, li mèt kontinye di sa k pa bon de mwen. Li mèt kontinye di sa k pa bon. Li mèt kontinye pale mal. Ou konprann? Lè w konsa, w ap wè, w ap toujou rete moun ou ye a, ou p ap janm chanje. Men yon sèl bagay m ap toujou di nou, toujou rete pozitif. Toujou rete pozitif. Menm lè yo di w nan sa w ye a la, li p ap janm, ou p ap janm rive ladan, li p ap sesi, li p ap sela. Se li w renmen. Mwen se li m renmen. Mwen renmen l. Mwen depi lontan m te toujou di m renmen. E m te toujou di sa fòk mwen ye kanmenm paske m renmen l. Sa vle di, whatever, menm si yon moun t ap di sa l vle, sa pa enkyete m. Pale mal se lapriyè jouda. Dayè lè w pa fè yon bagay, lè w pa fè yon bagay, yon moun di w fè l, di Bondye mèsi. Ou konprann? Di Bondye mèsi. Chak fwa yon moun pale w mal, di mèsi Bondye. Paske Bondye ap ouvè pòt pou ou, Bondye ap fè tou wout kote k pa gen wout pou ou. Paske w wè Bondye li menm, pandan moun nan ap pale w mal la, li menm l ap trase wout pou ou. Li menm l ap trase wout pou ou. Wi. Pandan moun nan ap pale w mal la, li menm l ap trase wout pou ou. Kite yo pale! Wi, kite yo pale. Ou pap janm jwenn tout moun w ap fè byen pou li, pou li vin rann ou kòmsi pou l panse ou te fè yon byen pou li. Ou wè mwen menm, m ap di sa, chak jou m di, chak moun ki te fè yon byen nan lavi m, Menm si ou vin fè yon bagay ki mal, m pa sonje mal la, m sonje byen an. Ou konprann? Paske chak fwa yon moun fè w yon byen, se yon gwo bagay li fè pou ou. Paske gen dwa se te fò ki te pwòp mwayen pa w pou te envesti pou te fè l, men tout fwa w vin jwenn yon moun ede w ladan, sa vle di moun sa fè anpil bagay pou ou. Menm si l te fè w 10 grenn, 10 grenn mal, sonje grenn byen l te fè pou ou a. E sa m ap di nou. Epi, dèfwa tou, ou konn konnen w avèk yon moun ou zanmi l, ou ba l tout kè w, epoutan li pa zanmi w vre. Li pa zanmi w vre. Se pa tout moun k ap di w li zanmi w pou konn li se zanmi w vre. Non. Se pa tout moun k ap di w li se zanmi w pou w konnen li se zanmi w vre. Gen de moun se ipokrit yo ye. Gen de moun se ipokrit. Moun nan zanmi w, w ap esplike l tout bagay ou. Olye pou l ba w yon konsèy, wi, li prefere kritike w. Wi, li prefere kritike w. Olye pou l di, a, si m te wè Nathalie, m pa t ap fè l konsa non. M t ap fè l yon lòt jan. Men, li prefere kritike w, pale w mal epi fè moun pou ou. E sèl sa yo pwòp. Fè moun pou ou, pale w mal. Antouka, m di w, ou wè nan chak bagay w ap fè, fòk ou jwenn moun ki pale w mal. E se pale mal sa a k ap fè w rive, se pale mal sa a k ap fè w gen objektif, se pale mal sa a k ap fè w konn sa w bezwen an, ki kote w vle rive vrèman. Paske toutotan w jwenn tout bagay dous pou ou, ou p ap janm konn etap vi w. Paske wè nan lavi, chak bagay vini etap pa etap, chak bagay vini etap pa etap. Jodi a w ka jwenn li dous, demen w ka jwenn li amè, epi demen, lè w pa jwenn li siwo a, Epi lè sa a, ou te tèlman strese, ou pa menm, ou pa, ou gentan, ou pa ka jwi, jwi siksè w vrèman. Jan wè m di a, toujou rete pwòp ou menm, toujou rete moun ou ye a. Epi, pa bay moun manti. Pa bay moun manti. Ou jwenn moun nan, li renmen w, manman w se malere, manman w se malerèz, papa w se malere, di m, wi, m se moun sa a. M pa gen moun lòt bò. Wi, m pa genyen l vre. Bon, si w pa genyen l, ou oblije di w genyen l? Manman w se yon kiltivatè li ye. Ou oblije di manman w se yon kiltivatè. Oh, ou a, sa vle di ou wont paske pou di kisa manman w ye, kisa papa w. Sa vle di, Timoun, sa m ap di nou an se yon bon bagay wi. Nou mèt kwè sa m di w la. Toujou rete moun ou ye a w ap wè. W ap wè. Tout moun ap respekte w, tout moun ap ba w valè. Tout moun ap fyè de ou menm. Men lè w ap bay manti kòmsi ou pèdi kiyès ou ye, ou pèdi kote ou soti, kounye a la, lè sa pèsòn moun pa ka kwè nan ou vrèman. Pèsòn moun, a tout moun ap di, a tifi sa li menm m pa, li tèlman bay manti m pa ka kwè nan li. Toujou rete moun nou ye a, toujou rete moun nou ye a. E sa m ap di nou, pa janm bliye koute moun k ap di w paske w se yon entèlektyèl oubyen w fini lekòl, ou pa ka fè biznis oubyen ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela. Bon, whatever, menm si depi se lajan w ap fè, depi w pa kanpe sou twotwa, ou pa fè nenpòt bagay pou fè lajan, depi se kanpe ou kanpe w ap vann, w ap, moun ap lonje lajan ba ou, ou menm w ap vann, moun pa ka vin ranse avè w. Mwen m pa kache di nou timoun, jan m t ap toujou di timoun. E m toujou ap di timoun, bon mwen m gate, e jan w wè m di w la, toujou rete moun ou ye a. Toujou rete moun ou ye a. E konsa w ap wè, w ap wè, w ap jwenn respè w. Epi pa viv pou moun, oh, pa viv pou moun. Si w gen zanmi sa w al mete rad ki vann, ki vann 300 dola ameriken. Bon, menm se youn ki vann e rele, rele, rele 5 goud, 2, 3 pou, 2 pou 5 yo, ou wè w ka mete. Lè w mete l avèk li menm ki vann k achte pa l la 300 dola, w a di m kiyès ki pi bèl? Pa viv pou moun. Viv pou, pa viv, ou ka viv pou moun wi men kòmsi lè m di w pa viv pou moun nan kòmsi si ou konn fè yon bagay ou di w a si entèl wè m ap vann nan mache a la li pral di m konsa o e machann mwen ye si entèl wè m ap fè tèl bagay e nan sans sa m ap di w pa viv pou moun nan. Lè m ap di w pa viv pou moun nan se pa kòmsi mache nenpòt kòman nan lari a moun pa ou pa viv pou moun ou paske ou mache nenpòt kòman ou mache sal non. Lè m di w pa viv pou moun nan se ke pa viv pou moun. Tout sa w genyen, se avè l pou w rive. Ou konprann? Tout sa w genyen, se li k pa w. Tout sa w konnen, se li k pou ou. Moun nan li menm k ap pran pòz ou, o, li w ap vann nan mache, l ap pouse kò l, l ap bagay la. Premye moun k ap vin pale l, pale w mal lè w tonbe a, se li wi. An e lè w pa fò a, premye moun k ap vin pale w mal lè w tonbe a, se li menm. Se li menm. E sa m ap toujou di w.